Hi guys, Sherby's here. Welcome back to my YouTube channel. Those who already subscribed to my channel, thank you, thank you so much. Those who are not, what are you waiting for? Yes, I'm talking to you. What are you waiting for? Go search on YouTube, Sherby Jones Gabriel. Subscribe, hit the bell button to receive all notification when I post. Don't forget to like, comment and share. Sonje m toujou di nou, mwen pa pale anglè, men si nou pale anglè devan m, m ap konprann tout bagay. Okrrr! Now, let's get to the business. Guys, nou wè mwen gen yon nouvo vizaj sou plato a. M konnen nou pral poze kesyon, ki bèl timoun sa, ki bèl timoun sa, well, se yon plezi pou nou te vini la, pou m te prezante nou li, pou m te fè yon ti videyo ansanm avè l. I'm so excited, guys. M byen kontan l la avèk mwen. Mwen pral pase l lapawòl pou l di kiyès li ye. Sèl non l l ap bay, anyen anplis, ok? Enben ok, lapawòl pou ou, madanm. Hey guys, kòman nou ye? Jan nou tande a, se premye fwa m sou plato a. Non pa m se Rachel. M espere nou swiv tout videyo a pou nou ka wè kisa k pral pase. Yes. Ok? Videyo sa nou pral fè la jodi a, se yon challenge. Paske mande m li anpil, se sèlman makeup sèlman m t ap fè. Kounye a m pote yon ti challenge pou nou. Challenge lan se, kisa ankò? M ap kite w di challenge lan, m p ap di challenge lan. M p ap di l. Jodi a, ou k ap pale. Ok, challenge lan se kisa? Nou chwazi kèlke mizik ayisyen, epi youn nan nou, n ap devine kiyès ki fè mizik sa, ki mizik li ye. Oubyen ou gen dwa pa konn non atis lan, ou konn mizik la, ou bay tit mizik la. Enben, ti plezi nou, enjoy. An palan de sa, ou ka genyen m nan challenge sa wi. Sa fò di sa. Non, serye timoun, li ka vrèman l ka. Fwa sa m resi bay leke. Sa bay rezon an. Non, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Non, fwa sa, non, m konsyan. Wè challenge sa, timoun, si nou wè l genyen, pa etone. Paske m konsyan m ka pèdi ladan l. Rezon k fè m ka pèdi ladan l, m wont pou m di sa wi. Men m ap di l kanmenm. M pa yon moun ki tande mizik, guys. M pa tande mizik. Like, nou ka etone lè nou tande m di m pa tande mizik. Sitou, Sitou mizik ayisyen? Non, e pa mizik ayisyen, sitou lè m nan faz depresyon. Ok. So, m pa vrèman tande mizik. Depi m tande mizik, m santi tèt mwen w ap ouvè. M ka tande mizik, men fòk son an ba. Men depi m tande bwi, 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 m santi tèt mwen. E poutan, nan faz depresyon, mizik se youn nan bagay ki ka ede w. Oh, e vre. Ou vle kòmanse avan? Ou vle m kòmanse? Yeah, kòmanse. Ok. Oh my gosh! Guys, timoun, jodi a m ap pèdi, m ap pèdi, m ap pèdi. Ok, senk mizik ayisyen. M ba li mizik ki pi senp yo, mizik ke tout moun konnen. Mizik k ap mennen? Mizik k ap mennen yo. Tankou ki mizik? M pa ka di w, m pa ka di w. Ok, n ap kòmanse. Premye mizik la, se, pa gade non? Non, non, non. Pa gade. Sa koz nou pa ka viv chak jou. Sa koz nou pa ka viv, n ap viv nan fòse chak jou. On mizik konpa oubyen on mizik? Konpa, sa koz nou pa ka viv, n ap viv nan fòse chak jou. Makak la ale. Redi l ankò. Sa koz nou pa ka viv, n ap viv nan fòse chak jou. Arly Larivière? Non. Arly Larivière. Ou byen lwen la. San blag. Ebyen, mizik ansyen? Non, non, nouvo. Ah. Ou bwè pwa? M bwè pwa. Ok. Enposib bat dada. Oh my gosh! Ti bagay fasil konsa. Non, serye, m pa. Bon, kite sa, paske nou ka twouve sa etranj, guys. Ok, tou pa w. M pa moun ki tande mizik fasil. Ok, m ap bat li la. Ok, premye kesyon m nan, ou ka genyen, paske ou tande anpil mizik ou menm. Sa k di w? Paske m konnen. Ann ale. Well, premye mizik, premye lirik la, à vrai dire, se Life knock me over, she knock me over. Poukisa w chwazi? Non, on mizik ayisyen, wi, but li mete ti anglè ladan, nou konprann? Ban m di w yon ti bagay, m ap onèt avè nou. Anpil moun k ap tande mizik ayisyen yo, sitou nan mizik zouk, yo toujou gon ti bout anglè y ap mete, nou pa fasil fokis sou anglè a. Sa m bwè pwa. Ou bwè pwa? Well, se Charlin Bato! Oh, oh, non, m pa t ap konnen. Ou pa tande Charlin Bato? M konn, Only You. Eben, well, ou pèdi deja. Ou pèdi deja. Nan pi vye tan nan lavi m ou ban m do. Si w pa pran sa. Si w pa pran sa. Oh my gosh, guys. M di nou m ap pèdi. Ka ede nou? Non, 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 li p ap di. Ok. Magdi? Non. Non, non, ou pa bezwen gade l, p ap di m. Non, ok. Nan pi vye tan nan lavi m ou ban m do. Yes, sa sèlman. Sa fasil. Yes. Kot sa m pa ta ka konnen an. Talè, talè, tann. Ali Larivière? Non. Oh, oh. M di w tann. Nan pi vye tan. Ban m son chante a. Ah, men m mèt tou chante l pou ou. E pa vre? M mèt tou chante l pou ou. Ah, non. M konnen Dada pral di, tank Sherby yo koke. Ou koke vre. M pèdi, m pa konnen. Ok. Kiyès? Vayb. Ou pa nan plas mwen. Nan gèt. Jan m renmen mizik sa. Jesus Christ. Di nou, guys. Fasil. Lè ou pase la, ou met zòn nan tèt anba. Chak lè ou pase la, ou met zòn nan tèt anba. Oh my gosh. Gen bagay? M pa konprann. On kesyon w ap poze m oubyen yon repons? Chak lè w pase la, ou met zòn nan. Pa gad bon, pa gad la. Gen lè sa k rive w la, l ap rive m la tou. Se pa ke m pa tande mizik, men. Hey! Bon m di w, ou konn sa k funny an? Lè li, non, li pa difisil, l ap mennen, okontrè. Bon m di w, ou konn sa k funny an? Lè moun nan repete yon fraz nan mizik lan, li difisil pou guess ki mizik oubyen kiyès ki chante l. Wi. Men si l te ba w son an, lè sa w te gen dwa di, ah, se mizik sa a. Ou bwè pwa. Admèt ou bwè pwa. Lè a pase. Ou bwè pwa? Wi. Ok. Andy Beats. M pa konn tande rabòday. Non. Non, e pa kou sa. E menm. Se pa ke m gen pwoblèm avè yo, non. Men kòmsi m plis santi m nan konpa. Men se mizik ayisyen. Ah, ok. Ok, twazyèm kesyon pou ou. Ok, twazyèm kesyon pou mwen. Ok. Yon jou nou renmen, yon jou nou goumen. Chichi? Non. What? Wi, Wendy? Non. Bon pwa? Non, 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 non. Fò m guess. On fi oubyen on gason? M pa konnen. Di m si se on fi oubyen si se on gason. On gason? Baky? Non. Wi, men, w ap fin, oh, non, e pa konsa. W ap plede poze m tout kesyon sa yo. Ok, m bwè pwa. Ok. Yon jou nou renmen, yon jou nou goumen. Ou pa konn tande mizik sa? All About You. Medjy, ok. Medjy. Non, ok. Ok, twazyèm kesyon pou mwen. Yes. Ou vann mwen fo rèv, ou vann mwen fo pwomès. Ou vann mwen fo rèv. M konnen wi kèt. Ou vann mwen fo rèv, ou vann mwen fo pwomès. Antouka, w bon sou mwen. Anie Alerte. Ou genyen, men sa fè wont anpil, se pa bon li. Ann ale. Ok. Katriyèm pou mwen. Ok, katriyèm pou mwen. Pouki w jwe jwèt endiferans, ou pa ban mwen yon chans? Non, e pou mwen w te vini jodi a non, e pou mwen w te vini m ale. Men se mizik tout moun konnen! Men m pa konn tande mizik! Ok, ou bwè pwa. Non. Redi m ankò. Pouki ou jwe jwèt endiferans, ou pa ban mwen yon chans? Lè w di m konsa, se mizik tout moun konnen. Mizik tout moun konnen, se tankou mizik Arly Larivière, tankou mizik Rutshelle. Pa gon timoun Ayiti ki pa konn, ki pa ka konn mizik sa yo, jenerasyon pa nou an. San blag. Oh my gosh, li difisil, guys. Ou wè pwa? Non, m ap panse toujou. Ok. Ou vann mwen, ok, sa w di, kòman w di? Pouki w jwe jwèt endiferans ou pa ban mwen yon chans? Gracia Delva? Non. Ah, m pran pwa. Nickenson Prud'homme, Desepsyon. M pa gen anpil pou m di w. M wont, m wont. M fout wont, tonnè. Non, san blag. M te deja di nou sa, pa etone, m te di nou m p ap genyen fwa sa. M konsyan m pa t ap genyen. Malgre Dana di m koken anpil, men fwa sa m pa ka fè. Ok. Anpil fwa mwen te pèdi pou m genyen, men. Anpil fwa mwen te pèdi pou m genyen. Ou bwè pwa, madam. Ou deja gen m, ou p ap gen m ankò. M bwè pwa. Kreyòl la. Ti Josine. Ki mizik li ye? M konn mizik la, m di w. Men w koken! Mwen pou kò m. Mwen pou kò m. Ah. Ok. Lè l di m ou koken. Ok, dènye pa m nan. Ok. Malgre mizè ke nou pase, nou sèmante nou p ap lage. Oh my gosh, m konn mizik sa wi. Sa t ap fè vrèman wont guys si m pa ta wè kiyès. Yeah. M vrèman konn fraz sa. Redi l ankò. Malgre mizè ke nou pase, nou sèmante ke nou p ap lage. Son, son nan tèt. Non, e son m ap chèche nan tèt mwen. Mwen, ou pa ban m tan non, ou gentan di m ou bwè pwa madam. Ou bwè pwa madam. Ya, m bwè pwa. Woche n ap rewè ankò. Merde. Oh my God! Yeah guys, mwen menm dènye a m pral di la kounya. M di dènye pa w la. Deja? Non, dènye a m pral di la kounya. Yes. Ou menm ou fini a pa w yo? Yes. Sa fè wont, menm youn pa jwenn nan pa w la. Wont. God damn. M pa bezwen wont paske m te gentan di nou m ap pèdi. M pèdi. Nou konprann. Yeah. Malgre tou, m eseye pou m pa rive fè li fache san pyèj ki. Ki twòp pou mwen. Grèf bèbè. Zenglen. Non, m pa wè l. M pa gade la. Oh, gade nan kamera pou wè si m wè l. Mwen, mwen k ap konplete pou ou. Paske m pa konn, m pa konn mizik yo. E mwen k ap konplete pou ou. Gen. Oh my gosh. Yeah. Well guys, se t on plezi pou nou te fè ti videyo a, li vrèman funny. Se pou la premyè fwa m pèdi sou chanèl la wi. Yes. Non men m pa pèdi, m pa pèdi. Ok, se t on plezi. Fòk gen sa. Jodi a guys, m admèt, Team Rachel. Yes. Team Rachel. Yes. Team Rachel. Te fè ti videyo sa ansanm. M espere nou enjoy li, ou menm ki atriste, ou menm ki nan lòt ti videyo, n ap pote plis bon bagay pou ou, epi toujou fè sa ki nesesè, abòne sou chanèl la, like, kòmante, fè videyo sa rive pi lwen ke zye nou, ok? Dakò guys, bye, à la prochaine. Bye.